Oh, m ap so, kòman w ye? Oh, Sabine, kòman w ye? M byen, e ou menm? Pa mal, non. Ok. Oh, ou bèl, wi? Ah, kote sa, pitit la, vi, la, se solèy la. Pwoblèm, wi. Wa fout solèy pou mwen. Bon, solèy. Oh, si m pa twonpe m, talè a m kite misye bò plas la, wi. Se vre, jan m bezwen. Ah, li menm ou bezwen la? Wi, epi m tou ale, ou p ap rete, mwen kote. Ebyen, dakò, men. Ok, mèsi. Ou bèl, ah, kote sa, pou m ale, tande. Koute, je w pa sa. Ok, m ale. Ok. Kòman m bloke w la, Maxime J? M al mande w prete yon kòb, ou bloke m. Ah, monchè. E tonnè boule, genlè si m pa t fè aksyon sa sou ou, m pa t ap pran kòb la nan men w. Raketòy. An palan de sa menm. Yo, e mwen k raketè vil la, papa. M deja konn sa. An palan de sa. Ou konn ti dam mwen ansanm avè l la? Wi, m konnen, m konnen. Sabine. E pa sa yo Sabine, monchè. Ou wè fanm sa? M ap tiye nèg pou li. Ou konnen, ou konnen jèn jan w ye? W ap bay dèyè? Pou tiye yon nèg pou li, gade yon tenten mesye. Mwen, se jèn jan w ye, w ap bay dèyè. Non, monchè, banm. Pake bwòs kalm ak se w, nou pa bay sa menm. Banm di w yon bagay, Fritz. Depi kilè nou zanmi? Ba bon, nou zanmi lontan, monchè. Nou zanmi lontan. Poukisa se kounye a m ta chwazi bloke w pou yon vye fanm? Pase m konnen se jèn jan w ye. Men banm di w Fritz, jèn jan m nan gen limit baz. Li gen limit. So depi m zanmi ansanm avèk yon nèg gen seri de bagay m p ap fè w. Wè sa w montre m la? Ou montre m entansyon. M konn ki entansyon. Ou montre m tou, si m gen yon moun, depi w renmen l w ap pran nan men m. Ok, ban m di w, ban m di w yon bagay tou. Mwen ki bon, mwen ki monchè. Ok, pandan m te di w m ba w kòb la, ou pa t fè yon mwayen ou pran nan men m. Raketè w ye monchè, anben se menm mwayen sa w ap chache pou pran fanm nan men m. Kòb, kòb se kòb menn, kòb ak fanm pa menm menn. Imajine w, si yo mete yon fanm k ap pa 1000 goud, mwen e 1000 goud la m ap pran. Anben imajine w se fanm nan w ap pran, 1000 goud la pa ka fè m di, se fanm nan k ap fè m di zanmi. Degaje w papa, sa k fè m sa w renmen. Bonswa cheri. Kòman w ye? Ah m anfòm wi. M ap sou toujou ou la moun yo kote m pa panse se la w te ye non. La m ye cheri, m ap fè yon diskisyon avèk misye. Poukisa? Mwen ap fè diskisyon avèl frè. M di konsa, m ap pike yon nèg pou ou, li menm li di konsa, oh non piga m pike nèg pou ou. M konnen ou renmen m. M konnen w ap fè sa. M konn sa cheri. Nèg andeyò ye, m p ap okipe w. W ap pike nèg pou ou. Kòman nèg andeyò a? Wè si pa gen nèg andeyò? Epi e fanm sa te di m ou gen an menm. Wi, se mwen. Gadon tenten mesye. E w, m ap moutre w yon bagay, m ap moutre w yon bagay. Cheri. Oh, sa pou fè fey sa? Oh bon, mezi. Gade misye. E fanm sa te di an menm. Gadon tenten. Cheri, ou frè l ye. Gade de makak. Sa pa sa pou konnen m, sa fè m sa. Ou wè tout sa m pran?